se HTV 93, HTV 93. HTV 93, e ou di, mwen pale avèk mwen, wi, wi, pa gen pwoblèm, ou se moun Solino menm, men, m ap mande w pou soti nan bri a, silvouplè. E soti nan bri a, pozisyone w pou n kapab fè yon ti pale. Mwen jis vle mande w pou dekri reyalite a pou mwen menm, sa moun Solino ap viv la nan minit kote n ap pale la. Ok, donk, bonswa Ismaël Valestin, bonswa Guerrier Henry, e bonswa avèk tout oditè, oditris Radyo Mega FM yo. Donk, se yon plezi pou mwen pou m antre lakay nou, pou m eksplike nou kijan sitiyasyon an ap evolye o nivo Solino. Donk, nan moman ke n ap pale la, gen anpil, anpil moun ki ap kite lakay yo. Nan moman sila, donk, se moto avèk kamyonèt ki ap pote tout sa moun sa yo te genyen nan moman sila. Donk, m ap eksplike nou, donk, anndan Solino gen divès katye, men katye ki gentan teritwa pèdi yo, se Riyèl Anglad, Koridò Basya, Riyèl Silvya e Riyèl Souchè. Donk, nan moman n ap pale la, gen plizyè kay ki ap brile. Donk, nou wè aparisyon. Alò, ou di Solino gen plizyè katye, ou pale de Riyèl Anglad, ou pale de Koridò Basya, e ou di Koridò Basya, Riyèl Anglad, Riyèl Silvya, Souchè, tout sa yo gentan pèdi nan moman ke n ap pale la. Lòske ou di se de zòn ki deja pèdi, ou rele yo menm teritwa pèdi, èske gang yo pran kontwòl, yo enstale yo? Alo? Fò w mete w disponib pou nou, paske se te planifye, Dickens François, fò w mete w disponib pou nou, silvouplè. Wi, mwen deja, mwen la, mwen la, mwen la. Men ou pa avè m menm la, w ap regle yon lòt aktivite. Non, mwen pa pale, se ou pa tande. Alò, ou di se gen de zòn ki bandi, ki ou rele yo teritwa pèdi, èske bandi yo enstale yo menm nan zòn ou site yo? Donk, men kijan sa ye. Se ke yo annik parèt, yo boule, yo mete dife nan plizyè kay. E kijan yo fè pou yo mete dife? Yo pa pran gwo lari, yo pèse de kay an kay pou yo soti nan yon lòt espas. Donk, nan tout espas yo fin pèse yo, yo mete dife, epi yo ale nan yon lòt espas. Donk, polisye ki ap batay yo menm, akoz de dife, yo pa ka pote tèt yo ale twòp. Men nou ka di, donk, Riyèl Silvya, Riyèl Anglad, Koridò Basya, Mache Kafou Peyan, Andrès, tout sa yo se de zòn ke nèg ame Viv Ansanm yo deja rekipere. Donk yè gon videyo ki t ap fè rivaj sou rezo sosyo yo. Donk la nèg sa yo te nan Riyèl Anglad. Videyo ke nèg yo t ap di si w pa Viv Ansanm, eksetera. Donk la nèg sa yo te nan espas Riyèl Anglad. Men pou jodi a, gen anpil enkyetid pa rapò a Solino, èske yo rive rekipere Solino deja? Alò, n ap pale nèg Viv Ansanm yo. Nan moman ap pale la, egzakteman. Donk, nan moman, yo poko rive anndan Kafou Solino. Men jodi a, bagay yo tèlman goumen anpil, jodi a nèg yo mete plis dife nan plizyè kay. Donk, yon ti moman ou ka wè yo atake Riyèl Anglad, e yon lòt moman ou tande y ap frape 24. Donk, anndan Dèlma 24, gen yon legliz ki rele Bèlvizalèm. Anndan Bèlvizalèm, gen yon konpasyon entènasyonal ki ap sipòte kèk jèn ann Ayiti. Donk, nèg yo gentan mete dife arebò legliz Bèlvizalèm nan. Donk, talè a, DDO 1 te fè aparisyon l, yo te vin avèk plizyè cha blende. Donk, yo t ap fè yon mwayen posib pou yo te ka wè kijan yo te ka rekipere kèk zòn kote nèg ak zam yo te gentan pran yo. Men lapolis prezan pou le moman? Wi, nan moman ke n ap pale la, DDO 1 fè aparisyon l nan zòn nan. Yè tou te gen Kenyan yo te nan espas Kafou Peyan, kote yo t ap twoke kòn yo ansanm avèk nèg Viv Ansanm yo. E te gen plizyè cha blende ki te dòmi nan espas la. Donk, nan maten an, nan fè relèv, yo ale. Se moman ke yo ale an, e se polisye zòn yo. E m p ap bliye salye tout polisye zòn yo ki bay san yo ak nanm yo pou batay la. Sa fè lontan moun, popilasyon Solino ap fè rezistans pou anpeche nèg ak zam, sa n rele, si w vle, viv ansanm. Bon, se te yon bèl mo lontan, e viv ansanm nan se te yon bèl mo l te ye. Kisa ki motivasyon nèg a zam yo ki vle a tou pri fò yo gen kontwòl Solino? Donk, nou pa konn kisa ki nan tèt nèg yo. Men, batay sa, li kòmanse depi mas 2023. Donk, batay sa pral gen 2 zan. Donk, alò, li pral gen 2 zan. N ap pale si nou antre nan 2025. Mwen avanse. Wi, si nou antre nan 2025, donk sa pral fè 2 zan. Donk, te gen yon operasyon ki t ap mennen anndan Solino, kote te gen divès inite nan lapolis lan akonpanye de sòlda FADH yo. Donk, yo te vin mennen yon operasyon. Donk, tout moun ka konstate operasyon sa a pa pote fwi. Donk, yo te la, pa t gen tire, men tout moun te toujou sou frikat. Mo ki pral vin pi andire nan Solino, se 17 oktòb, pandan popilasyon an te deside al manifeste, sa k te reyini anba limyè wouj lali, Dèlma 32, se nan moman sa, bandi Viv Ansanm yo deside atake katye Solino. Donk, si se pa t vijilans polisye zòn yo, jounen jodi a, pa t ap gen Solino. E nan non tout popilasyon an, yo salye tout polisye yo. E n ap lanse yon apèl avèk tout polisye Kriswa, Anwo Nazon, Dèlma 30, Dèlma 33 e Boudon, Kanapevè, pou yo pote lamen fòt bay tout polisye Solino ki ap batay. Paske di pran Solino, p ap gen Dèlma 30, p ap gen Kriswa, p ap gen Boudon, p ap gen Kanapevè. Donk se polisye zòn yo ki plis kenbe batay la ki lakoz zòn nan poko pèdi. E n ap mande avèk DGPNH jan n ap di la, jan n ap di la, Duckens François, popilasyon avèk lapolis jiskaprezan ap fè rezistans pa rapò a mesye Viv Ansanm yo, Solino sou kontwòl popilasyon avèk lapolis nasyonal Dayiti. Egzakteman. Donk, se popilasyon an ki mete ansanm avèk polisye zòn yo e lòt inite nan lapolis yo ki vin bay Solino ranfò. Donk, tout maten an pa t twò gen ranfò ki te vini. Men se aprèmidi an, lè bagay yo te vin bon man goumen, se lè sa a DDO 1 fè aparisyon l nan zòn sila, kote gen yon kalm aparan nan moman sila. Men sa pa anpeche tanzantan pou tande yon grenn bal ki tire. E popilasyon an pa kanpe nan mitan lari, yo kanpe arebò pou evite pran bal mawon. Donk, san ke nou p ap bliye, dènyèman, jedi ou vandredi an, donk te gen yon demwazèl ki a laj de 17 an, ki pandan l kouche anndan lakay li, li resevwa yon bal nan tèt, li te tou rann dènye souf li anndan chanm lakay li. Donk, n ap voye senpati nou bay fanmi sa. Ou di pran Solino, n ap pèdi Dèlma 30, Boudon, Kanapevè, tou sa. Wi, pran Solino, p ap gen Dèlma 24, p ap gen Nazon, p ap gen Kriswa, p ap gen Dèlma 30, p ap gen 33, p ap gen Kanapevè, paske se Solino ki kenbe zòn sa yo. Donk, ki di pran Solino, li pral vin yon espas vid pou lè gang ame. Donk, se rezon sa ki fè polisye zòn nan, popilasyon an bezwen plis ranfò. L ap mande avèk polisye Kriswa, Dèlma 30, 33, komisarya 33, Boy, Baz Boyd lan ki la sou Fò Nasyonal, yo pa fè aparisyon yo. Donk popilasyon an bezwen tout fòs moun sa yo pou yo vin bay sipò avèk Solino pou Solino ka pa pèdi. Mèsi anpil Duckens François. Mèsi anpil. Vwala, t ap pale avèk Duckens François, se li se repòtè medya HTV 93, men li se moun Solino menm. Se sa.